14 an patisipe nan touye prezidan, e li k ap masakre nou toujou. André Michel, ki te di nou kat elektoral Demalòg la pa bon an, jodi a l pran 3000 dola nan men moun pou l fè yon kat Demalòg pou ou. Jovenel Moïse te vini avèk yon tenb paspò 6000 goud, nèg yo jodi a swa gen 20000 dola pou leve fè 3 jou, 4 jou nan sere sou plas piblik pou fè yon paspò. Men nan sa nèg yo mete peyi a. Jodi a m wè Izo t kenbe yon zam nan men l, Babekyou yo di w se yon gang, Krisla, tout nèg yo di ki se je pèp, zam ki nan men nou an. Met tèt nou ansanm pou n delibere peyi a non. M wè talè a frè m Louko m ap tande emisyon an, w ap pale de palè nasyonal, mwen m wè nèg yo si yo ta fè yon bagay konsa se pi bèl jès ke yo t ap fè pou popilasyon an. Paske Ariel se pi gwo gang li ye. Si nèg yo met tèt yo ansanm yo pran palè nasyonal, n ap kopere a nèg yo wi nou menm. N ap kopere, popilasyon ap kopere. Jodi a ou pa ka la pou di ke w ap deplase ou pral la a Petyonvil. Mwen kapab. Barikad tout kote. Mwen menm se nèg Malik mwen ye. Jodi a la pa gen moun ki ka alabri. Tout kote w anfème kay. Pa gen afè m Petyonvil, mwen Lasalin, mwen Bèlè, tout kote w ye w ap kouri a pakèt rad sou tèt ou. Gade yon gè Rosemila mete nan Bèlè. Jodi a n ap kite madam Larim ale pran pakèt li ale san ke li pa pi. Li pa al jije de zak ke l pwomèt anndan peyi a. Depi madam Larim antre nan peyi a, lè BINUH t ap fòme, lè ONU t ap fòme, lè Core Group t ap fòme, nou pa t janm sou tab la kòm Ayisyen. Jodi a se menm Core Group, se menm BINUH, se menm kò sa yo ki mete wobinèt san anndan peyi a. Ou wè madam Larim? Dimanch si Bondye vle, m ap mande chak grenn frè m ak sè m yo, yo trete nou kòm gang nan, se esklav mantal ke nou ye, paske nou gon galil 80 mil dola, 100 mil dola nan men nou, nan yon zèl sapat nan pye nou, menm manje nou pa ka manje. Bouch galil sa ki nan men nou an, vire l sou bandi legal la k te ba nou l lan, vire l sou phtk ki fin ganserize peyi a avèk Ariel Henry Rosemila Petit Frè, ki fin fè yon phtk twazyèm vèsyon. André Michel, tchoul phtk ki te di l se avoka pèp la. Jodi a bouch galil sa, apati de dimanch vire l sou yo. Madam Larim pa ka leve l ale pou l pa dezame peyi a, ranmase pil galil li yo, mete yo nan valiz li l ale avèk yo. Ke l pran avyon l ale avèk yo frè m Louko. Èske n pral kite yon peyi ganserize la? Madam Larim pral ale, li pral kite peyi a ganserize, aprè 2 semèn w ap tande pwoblèm pi rèd. Jodi a nou gon grenn bagay pèp ayisyen. Dimanch si Bondye vle k ap 26, manifestasyon ap kòmanse Kafou Ayopò. Ou gon bout baton gaya kenbe l nan men w. Ou gon epe kenbe l nan men w. Ou gon manchèt kenbe l nan men w. Fò w al batay pou defann entegrite w. Madam Lalime pa ka leve l al ale san l pa ranmase zam li yo. E pou l ranmase yo, mete yo nan valiz li pou l ale avèk yo. Paske se li k ganserize peyi a avèk bandi phtk, bandi Ariel Henry. Jodi a fòk peyi a delibere pase jenès la lage ozabwa frèm louko granmoun pa kriye pou manje ankò timoun pa kriye pou manje ankò se granmoun kounye a kap kriye pou manje se poutèt sa nou menm nou di nou pap fè bak nan batay la ojoulejou nap afwonte asasen yo Ariel Henry m tap bat yon gwo bwavo pou nèg lame yo si m te wè yo te fouke Ariel lèl te desann anba a yo te fouke asasen sa souflete l depi anvan l rive penitansye nasyonal e pa ta koudeta sa tap ye se yon ak. Senbolik ke l t ap ye. Pase jodi a n ap soufri frè m Louko. Nou tout ap soufri. Nou pa ka rete ap gade bagay la konsa. Anben frè m ak sè m yo. Donk dimanch manifestasyon. Manifestasyon an demare depi l fè dizè nan maten nan Kafou Rezistans, Kafou Ayopò. Kòm mwen tande Rosemila Petit Frè, André Michel di y ap asasinen m dimanch. Kou yo te pare pou mwen 7 fevriye a, yo wè m pa t pran ladan l. Yo di ke. Si m pran lari kounye a y ap asasinen m, anben mwen di yo mwen menm m ap nan lari a ak baton gayak mwen nan men m, wòch mwen nan men m, paske se li ki lejitim defans mwen, m pa ka kite asasen kriminèl sa yo kontinye ap masakre nou, met yon wobinèt san nan peyi a, jodi a pou n kapab gade yo. Ameriken vin avèk kesyon Biden li, men kounye a Ayisyen pa, ou pa ka pale Ayisyen de manifestasyon ankò non, se goumen nan ling pou l fè paspò, li gen yon ti kabrit li vann li, li gen yon ti mouton l vann li, li gen yon ti bèf li vann li, tout rèv li se fè yon paspò, menm yon moun li pa gen lòt bò. Jodi a m ap mande pèp ayisyen an konsyantize nou ansanm, dimanch si Bondye vle, nou pral foule beton an, n ap mache avèk krich nou nan 7 kafou pou n fè seremoni mistik nou tout manbo, tout ougan, pou n di madam Larim ou pwale men w ap retounen vin jije kanmenm pou zak ke w pwomèt anndan peyi a, fò w vin jije de zak ke w fè pèp ayisyen an. Mèsi anpil Arab la, kenbe la. Se mwen k pou remèsye w frè m Louko. Mèsi anpil. Bon, e. Konbyen nan nou k ap ka kenbe ankò? Konbyen nan nou? Konbyen nan nou k ap ka kenbe ankò? E dosye Ayiti a, kèlkeswa fòs ki vin la, si l ta rive. Kraze gang yo. Il faut que zam ki nan peyi a, se yon lòt travay ki pou al fèt pou ranmase zam ki nan peyi sa, madam, mesye. Paske ou pap kapab vin konbat gang yo pou elimine yo, epi pou zam.